Malgre tout sa k pase, m aprann renmen w chak jou. E chak an k ap pase, m ap vin renmen w toujou. Mwen vle, mwen vle, mwen vle reenkane nan ou chak jou. Chak jou m ap kriye, chak jou m ap rele. Tankou yon moun fou, m ap mache toupatou. Mwen vle, mwen vle, mwen vle w nan vi mwen chak jou. Mwen vle w nan vi m chak jou. Bebe, poukisa nou toujou an kachèt, nou toujou ka pale? Ah, m di w sa, ou konn kiyès papa m ye deja, ou konnen li jalou. Ok, m konprann. M gen yon kesyon pou ou. Èske yon jou nan vi w ou p ap kite m oubyen w p ap twonpe m? Tande sa w met nan tèt ou cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè, m renmen w anpil. E m pa gen entansyon kòmsi pou m ta twonpe w menm pou yon segonn. Ou wè, menm si paran m ta ban m pwoblèm, m pa kwè sa ka fè m kite w paske m renmen w anpil, ou konn sa tou cheri. M renmen w tou bebe. Ayiti tèlman gou menn. M pa tap janm kite Ayiti non menn. Yon sèl pitit fi, si se li k pou fè m pati, men m pral vizite m pap kite Ayiti paske Ayiti gen twòp bon van frenk ak kote m ka chita la m kale kò m. Ak yon bon ti lepè m ye, yon bon ti jènjan m ye. Wè pitit fi m nan, yon dyaspora m pral mete. Waw! E li k pou fè m pati. Pase wè la, m ap tèlman jalou pou li, e mwen k pou ba l nèg. M anfòm wi, m pa janm ba w lide. M la, m poze, m ap fè bèl. E ou menm, w ap fè fat. Mwen menm ki bò sa pitit. Sa k regle menm? E pa nou. E an pasan, kòman mennaj lan ye? Marco? Li anfòm wi, ou konnen. Relasyon an toujou ap byen mache. Ah, m ka di wi paske ou konnen papa m pa vle m renmen, m pa konn se timoun piti m ye, li pa vle m fè mennaj, bagay. Ah, mwen an kachèt piti. Nan lè e la ou ap renmen an kachèt toujou. Ah, oblije men lè pou l konnen an l ap konnen. Wi ou pa ka fè vi w ap kache l non. Ah, m pa konn sa, m pa konn ki mo pou m anplwaye pou m ta di papa m ke m gen matirite pou m renmen. E mwen k pou ba l nèg, e mwen k pou di l men a ki nèg pou l renmen. Oh! A dyaspora sa isi? Ah bon, m pral rive sou li. Oh, men misye fre. M al wè kòman m te ka achte ti kòb lan men l la avè l. Bon patwon! Wa monchè patwon, w ap pase la konsa. Nou an baz. Monchè, pa nou patwon. Ebyen ok madanm n ap pale. Dakò sè m. Ale ti men, m bezwen yon ti fanm. Talè, anvan w di w bezwen ti fanm nan, pa vin nève m. Kòman bagay yo ye? Depi kilè w isi la a? Monchè men avanyè m antre men. Avanyè m antre men. Pa gen nèg ki konn di m antre non baz. M ap fè bagay mwen pèsonèl baz. M bezwen yon bèl ti grenn fanm la men pou m kolòk mwen. Ah, si w pa t vakabon, m ta lage ti fi m nan lanmou w. Ou vakabon ye, m pa ba w konfyans. Talè, kòman w fè di m vakabon? Ah, ou ansyen vakabon, ou chanje? Oh, ah monchè. Ou konn 2 Korentyen 5 vèsè 17 la, nou pa t ap di sa w sot di talè a. Sa vle di ou konvèti? Konvèti menm. Ah, donk mwen w konvèti, gade pil chèn ou. Konvèti a pa vle di ke e sou sa pou al gade non mon vieux. Sa vle di yon bèl timoun m ap chèche menm. Si w gen moun nan bòks ou menn, chavire l nan men m menm. Bòs mwen, ban m di w yon bagay. Di m byen bòs la. Ou gen lajan? Ah monchè. Depi w gen lajan, men sèlman. Sa w bezwen? Si w bezwen ke m wap pale avè m, sa vle di ke m bezwen ke m envesti nan ou menm pou pati. Ale! Non, pitit mwen an, li dwe pati avan m. Ebyen, pa gen pwoblèm non. W ap pase pitit ou a, m ap voye w pati klè monchè. Sèlman, depi w ap gaspiye l, m ap koupe tèt ou wi. Non monchè, m ap envesti nan ou menm, m ap gaspiye l. Sa vle di ke konsa bagay la ye menm. Pitit! Nou toulede ap pati men sa k gen ankò menm? Sa vle di nou pral fè vi a lotbò men nou p ap ret Ayiti monchè. Bon, ou te a gen fanm nan? Yo, anfen menn se moute m ap moute nan bèt mwen la. Eben, pa gen blag ap pran. Bagay yo rèd bò lakay atis. Sa k rèd konsa jwè? Monchè, fanm k ap goumen pou gason konsa menm. E kòmsi gason vin ra. Yo, ou tèlman pale de fanm, mwen m pase kisa? Non, lè w ap gad ti grenn sa yo jwè, sa w sa w jwè. Yon seri de ti grenn menm m gen nan bòks mwen. Ah, sa yo pa anyen monchè. Yo, sa k pase a Jenika, man? Pa janm ban m nouvèl Jenika non, man. Jan m te konn sipòte w, man. Yo. Fè pye m blanch pou m al pot nouvèl ale pou ou. Fò konnen nou pa janm kwaze tou, man. Ban m di w bagay. E pa fòt mwen non, papa, bagay yo e biznis yo ye. Aktyèlman la, ou konnen m gen viza? M konn sa, la. Ebyen, w ap jwe. M p ap jwe, monchè. Lè w ap pran fanm tou, fò w pran fanm patnè. Genlè sèl fanm sa w genyen? Yo, sèl li m genyen. Oh oh! Sa vle di m kite Jenika la depi maten m pati, li bale la. Ta sanble chèz sa yo, men kounya menm kite chèz yo gaye sou bon e si m te vin a yon moun la? Depi lè manman tifi sa mouri a mwen se pwoblèm l ap ban mwen. E m avè l se yon òm yon fanm pèdi tou. Kòb byè sa n ap bwè la aktyèlman la se yon fanm ki se fanm. Sa vle di mwen menm m pa ka pa nan fanm tout sa w wè sa m di w la tout sa m ap fè nèt se fanm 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 fanm. Yo, ban m di w bagay. Ou menm ou renmen fanm paske fanm nan gen kòb, mwen renmen fanm nan paske m damou l. Pandan w ap di sa, m renmen tout fanm, men m gon prefere tou. Sa vle di m gon fanm e kè m li ye. Men kounye a ban m di w bagay. E si fanm sa k pa prefere w la w ansent li kounye a sa w ap fè? M ap jis okipe pitit mwen, m toujou a fanm nan epi madanm mwen pou m jere madanm mwen. Ah bon? Non, tout nèg pa. Ou menm, m pa kont ou non paske se lanmou mèt la. Menm jan kòmsi ou wè m plen fanm nan, konsa tou baz gen youn, on segonn li ta fè on bagay m ap santi m malad baz. Èske ou konprann mwen? Sa vle di ou menm, m pa kritike w paske w gon sèl fanm men fò ta gen on ti rezèv papa paske bagay yo rèd frè. Baz, ban m on ti bagay, wè. Papa mèt pa vle, manman l pa vle, tout fanmi l nèt pa vle m ap ret a fanm nan baz. Yo, wi menn, jan m konn papa fanm sa fòkè vre mesye. Yo, papa l fòkè sèt. Nèg yo rele pè teyat sa. Yo, men m renmen fanm nan menn. A men baz, swiv kè w menn, depi w renmen fanm nan baz, se kè w pou swiv. Baz, m pa kapab ka kite fanm sa. Bon, kote l fè la? Jenika! Jenika! Gad yon doulè mezanmi. Ou gen pou wè dòmi l ap. Jenika! Jenika wi! Wi papa! Oh tann dat map rele w la, vin pale w. Men banm di w yon bagay, kòman w ye? M anfòm wi. Sa vle di ou bale la kò w kite tout chèz sa yo gaye la kòmsi e si m te vin a yon moun la? E pa fòt mwen non papa. Sa w t ap fè anndan la? M te kouche. Ou fè manje? Non. Sa vle di ou kouche depi maten m deyò, sa vle di menm anyen ou pa fè nan kay la? Ou te kite kòb? Si m te kite kòb. E bon m gen manje anndan ou di si m te kite kòb. Ah M pa ka fè manje papa. E ban m di w yon ti spò cheri. Afè bay manje a m kite sa. Ou konn sa m vle di w la? Èske w pa konn papa w renmen w anpil? Wi. Depi lè manman w mouri a, èske m pa pran swen w? Wi. Manman w mouri lè ki laj ou te gen? 3 zan. Ebyen, ki laj ou gen kounye a? 18 an. Ebyen, kisa m pa fè pou ou ankò? E aktyèlman la ou prèske tèmine, pa vre? Wi. Ok. Ou konn sa m ap fè pou ou, cheri? Yon bagay ki trè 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 enpòtan m ap di w. Ou konnen papa w renmen w, li pa ka fè vye chwa pou ou. Wi. Yon bagay ki trè enpòtan m pral di w la. Men kisa l ye, cheri. Kisa pa? Ou wè kay isi an? Se mwen k dirije l. Ou wè moun mwen vle pou ou a? M konnen w nan laj pou fè renmen wi. Men ou wè moun mwen vle pou ou a? Se li k ap pase. E m pa pral pran nenpòt ti banben vin antre lan kay mwen an la pou vin fè nou gen pwoblèm. Joseph la bon m renmen baz. Paske m renmen fanm nan, fanm nan renmen m. Li prèske tèmine etid li, m gentan tèmine deja mwen menm. Sa vle di m ap tann li fini. M dakò wi, w ap travay pou w marye. Alèz. Yes, ebyen respè l ye. Yo, yo, yo. Oh, gade nèg la. Makomè, sa k gen la? Poze jwè. Yo, Big Man. Sa k pase menm? Konnen papa menm. Yo, sa fè lontan papa. Ah ou konnen men nèg pa gen tan menm. Yo, misye yon powèt li ye, kounye a se. Non, m konn sa, m konn sa, m konn sa. Se powèt nou rele sa mesye. Yo, e damou m damou fanm nan mesye. Depi w gon sèl fanm ou damou l sa w ye powèt. Chak, chak, tout la se. Ou pa dakò avè m Kino? Ou damou menn? M damou madanm mwen menm. Yo. Non, ti fanm, ah monchè, e Jenika. Jenika? Ah monchè. Ah non, non, ah non, sa, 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 non, ki pa chalè, ki pa chalè. Misye pa ban n respè tou non. Chonje pawòl nou bay pou misye, pou misye ka fanm sa. Mesye. Non, Big Man, w ap marye. Alèz. Marye frè, yo m tou parenn. M tou parenn, m tou parenn. M tande w di e ou k ap chwazi moun pou mwen. Sètènman. Kòman sa? E si m pa renmen moun ou chwazi pou mwen an? Ban m di w cheri, ou wè kay isi an, m ap ba w yon moun. E moun m ap ba ou a, se li k gen dwa pou l antre nan kay la. E m p ap pran nenpòt ti banben vin antre nan kay la la. Pa nève m non. Ah, se sa m gen moun mwen renmen deja. Ou gen moun ou renmen? Wi. Sa w di m la? Wè si w pa vle m pran djòl ou m tòde m, m p ap fout ou kout pwen nan kay la. Ou wè m pa janm gen pwoblèm avè w? Veye zo w nan kay la tande. Sèlman mennen moun ou nan kay la m wè sa m ap fè w. Sèl sa m ka di w. M anndan. Epi veye zo w. Monchè yo, nou konnen Bay yo anpil lanmen, man. M pap ka rete, man. Yo ale, man. Yo, ki pa chalè. M ba w, m ba w bri. Yo, yo, ban bri. Yo, yo, pita, man, fò n al nan studio a, man. Ki pa chalè, baz, ki pa chalè. Yo, n ap wè, man. Papa m chita la ap pede bay moun presyon, presyon, oh oh. Enben li k ap chwazi moun pou mwen, bon m ekri Marco. Pou m di w, fanm nan ekri mwen. Ou pa tande, papa l mande pou m vin lakay li menm. Oh, bon, ou tou pase wi menn. Depi papa fanm nan mande pou vin lakay li menn, se pa yon lòt bagay li ye. Lakay li a youn baz. Èske paran ap aksepte m nan? Ah monchè, se ou k pral met may menn, bon, ou pa pral parèt tankou ti, men imajine w, yon jèn inivèsitè w ye mèt la, e tifi a prèske tèmine menn. Ou pral met gran may menn. Se sèlman pa bay manti, ret nan ou, ret nan ou menm menn. Pa al bay m gen sesi, m gen sela, ret nan ou menm baz. Dayè e ba yo e may yo ye menn. Ou pa janm konnen men depi w wè l mande pou ou. Fè l repons non baz. Ki pa chalè menn, m ap lage menn, m konnen m pral nan studio. Yeah. Men n ap pale. Anpil respè wi baz. M ap ba w bri men. M ap di sa k tonbe men. Yeah. Alèz.